Ki chanjman ou ta renmen ki fèt? Ben, m t ap renmen kòmsi pou Jenny eseye, nou pa di kòmsi pou l antre kò l sou moun, men li sipoze rejwenn avèk lòt moun. Rete nan ti gwoup li an sèlman pa nan avantaj li. Ou konprann? Epi li bezwen fè plis live tou pou l pale ansanm avèk, paske tout tan w ap fè live, se konsa moun ap dekouvri w. Tankou jodi a, tout tan w ap fè ti foto lage, tout tan moun ap dekouvri, moun k ap di, ki ti dam sa? Te m al chèche konn kiyès li ye. Nan al chèche konn kiyès li ye, moun nan ap renmen l, moun nan ap like li, moun nan ap tou abòne, men si w pa janm lage foto, ou pa janm live, kòman w ap fè kòmsi pou fè plis moun konnen w? E nou menm tou si w pa janm fè live, nou prèske, gen defwa mwen m konn rete m konn prèske bliye Jenny, si se pa feyton li lage mwen m konn prèske bliye l. Pandan m renmen l, m renmen l avèk tout mwen menm. Ou konprann? M konn anvi pouse l men ah, defwa m dekouraje, bon Jenny dekouraje a tèt li. Si ou menm ou dekouraje avèk tèt ou, e nou menm ki ka nou. Donk n ap di Jenny ou bezwen souke kò w. JS yo gen dwa pa anpil, men nou menm ki ansanm avè w la nou fidèl. Nou pa anpil men nou fidèl. Paske lòt moun yo anpil fwa gen moun ki konn al fanatik yo pou views men yo pa zanmi n vre. Depi w wè yon moun ka fanatik Jenny, ou mèt kwè moun sa renmen Jenny ak tout kè l. E pa manti, e pa manti. Paske pa gen anpil moun, tout moun ki fanatik Jenny yo, yo pa benefisye anyen. Views, gen moun k ap peye yo, men pou Jenny l diferan. Depi w tande yon moun kanpe kot Jenny se lanmou. Donk Jenny, depi yon moun renmen w, ou dwe konsidere sa fò. Moun ap ba w love sou YouTube, reponn moun nan, montre nou renmen nou tou, e sa sèlman nou bezwen nan men w. Si n ap ba w love ou pa ba nou love, ou pa ban nou l an retou, n ap fatige avè w, nou pap, nou gen dwa gon moman nou bliye w, nou gen dwa pa ret sou ou tou. Donk se sèlman. Tande, ou menm w ap pale avèk tout franchiz ou, mwen menm mwen pale de aktivite, paske m wè vrèman mwen pa gen aktivite, men m pa t konnen afè l pa ba nou lanmou an. Se kounye a m ap tande sa kounye a la. Si se vre, fòk li menm, fanatik yo ap plenyen de sa, fò l jere sa. Men Jenny son moun lè w pale avè ah eh m ap panse sou sa. Non! Monchè, mwen di mwen, monchè, wè, se lè ou wè, mwen menm vin la, m vin gade nou la, ok, mwen menm, franchman, men, wè moun ki pwofesyonèl la, wè de ba, wè ba k rele o nivo. Mwen menm m ta gon plan la, m pale sa ak Blondedy, la di, eh, enben, m ap panse sou sa, Ralph, m pral mande mari m. Blondedy p ap janm di kaka konsa. No, no, no. Dat mwen menm konnen m ap pale ak Blondedy, lè nou gen plan, m poko janm tande li konsa ke, eh, m konnen m gen mari m la, m pral di l sa. Non. E sa k rele lè w endepandant. Ou gen dwa gon mari w avè l, ou gen dwa gon mennaj w avè l. Men lè ke w endepandant, w ap manyen lajan, w ap fè sa ki bon pou tèt ou, moun pa ka di w non. Konsa e lè w ap gade feyton yo fò w peze bouton like la. Ki vle di YouTube pral rekòmande l. Ou konprann? Menm si moun nan pa fanatik Fednaelle, men li gen dwa gen YouTube ap rekòmande l avèk yon lòt moun pou gade l. Ou konprann sa m di w la? Sa se yon bagay, gen anpil fanatik pafwa ki pa konn sa, yo just gade feyton yo, men yo pa peze bouton like la. Lè w peze like, sa vle di ou renmen feyton an. YouTube menm fè rekòmandasyon avèk lòt moun, menm si moun pa abòne. Yo rekòmande l pou lòt moun gade. Yes, exactly, se sa. Wi, e pa manti. Gen anpil moun ki pa konn sa, yo jis gade feyton yo, men pa peze bouton ki make like la. Ok. E banm di w, majorite pafwa, moun ki gade feyton pafwa, gen de fwa, se pa moun ki abòne non pafwa non. Pafwa se rekòmandasyon YouTube fè, epi yon lòt moun gen dwa klike li gade l. Ok, wi, wi. Pandan moun nan gen dwa ap gade yon mizik epi kounye a YouTube rekòmande l epi l tou gade l, yeah. E, banm di w, si w al gade sou abòne tou pafwa, gen chanèl ki pa gen abòne, w ap wè yo fè views. Wi, men sa k fè m di sa, se paske m oblije pale konsa paske mwen konnen ke nou menm nou gen anpil fanatik, fanatik yo manke fè travay la. Ok, m pral ba w. Mwen menm se, m pa renmen joure moun, moun tankou mwen menm, pafwa m konn gade Jenny Queen.